Anviwon 4 a 5 nèg poze m on sèl kalite kesyon nan kòmantè yo man. Nèg yo di m yo gen mennaj yo k ap plede ba yo pwoblèm man. Tout sa yo fè, yo pote flè, pote kado man, tout sakrifis nèg yo fè, yow, fanm nan toujou ap kontinye ba yo pwoblèm baz. Se sa k fè nan videyo jodi an la baz, m pral ba w 10 bagay depi w wè fanm nan fè yo nan relasyon an baz, m pap ba w manti man, ou mèt just konsidere tèt ou kòm yon nèg ki pa gen fanm man, just di tèt ou ou selibatè, ou wè sa m di w la wi baz. Kesyon bagay pote flè, pot kado a, jan de bagay sa yo se bullshit yo ye pou fanm nan Dje. Se yon bagay konsa l ye ti mesye, nou konn sa l ye deja. Depi w poze kesyon King Love ap jere w man. Kontinye poze kesyon nan kòmantè yo, n ap reponn nou chak youn apre lòt. Epi si n gon bagay sekrè n vle di m tou just DM mwen sou Instagram man. Epi ann ale byen rapid. Tande ti mesye, nou pa ka ap pran tout bèt sa yo la epi n pa vle di m fè travay la man. Just peze bouton subscribe la epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, pou YouTube ka fè w konnen chak lè nou lage yon videyo man. Ou fè l, ebyen w valide wi frè m. San ke nou pap bliye di yon gran mèsi a chak grenn moun ki deja abòne ok, ann avanse. Jan m di n nan ti mesye, 10 bagay sa yo depi w idantifye yo nan yon relasyon a yon ti fanm man ou konsidere kòm mennaj ou, kòm yon moun ou ka fè yon bagay serye avè l baz, depi w wè 10 bagay sa yo nan relasyon an, pa konsidere tèt ou kòm yon nèg ki gen mennaj man, m sorry pou ou, pa gen anyen w ap ka fè pou repare jan de bagay sa yo. Premye bagay la se ke fanm sa toujou okipe man, chak lè w tcheke l li toujou okipe, li toujou montre w li gon bagay l ap fè man. Depi w gon ti fanm baz ou wè l toujou ap fè jan de bagay sa yo man, depi w k rele l li toujou gon bagay l ap fè jiskaske se li k pou retounen w apèl pou l fè w konn kilè pou w rele l. Ou wè sa m di w la wi man. Yow, depi w idantifye sa nan relasyon w lan a plizyè repriz, kòmanse met yon limit nan sakrifis ke w ap fè man, se yon bagay konsa l ye. Dezyèm bagay lan se ke fanm nan toujou ap pale de defo w man. Se vre ke chak moun gen defo pa yo nan vi a man, se youn nan rezon k fè relasyon pa janm pafè. Men otomatikman ke w wè fanm nan toujou ap pale de defo, li pa janm pale de kalite w yon fwa man. Se de defo sèlman l toujou ap pale, yow, mèt kesyone tèt ou man, di èske sakrifis ou yo, èske yo an ven ou pa. Twazyèm bagay lan se ke fanm nan toujou ap mansyone ex li nan relasyon an baz. Depi w ak yon ti fanm wè l toujou ap pale de ex li, l toujou ap di ex li te konn fè tèl bagay diferan de ou menm, oubyen l te konn fè tèl bagay tou. Yow, jan de konparezon sa yo, depi w wè fanm nan ap konpare w avèk moun ki swadizan gen plis kòb pase w, ki konn fè yon seri de bagay pi byen pase w, yon bagay konsa man, sa se youn nan pi gwo drapo wouj ki te ka gen nan yon relasyon baz. Ou wè sa m di w la man? Se youn nan rezon k fè otomatikman ke w wè siy sa nan relasyon w lan man, kòmanse pran limit ou, kòmanse kesyone tèt ou, kòmanse ralanti sou vitès ke ou menm ou te ye a man. Katriyèm siy lan se ke se ou k toujou antò man. Depi w nan yon relasyon ak yon ti fanm ou wè se ou k toujou antò, se li k toujou gen rezon sou ou, yow, m pap ba w manti sa se youn nan siy ki trè pwisan ki montre ke fanm nan kòmanse gen lòt bagay nan may li, li gen plan l ap jere kont ou man. N ap pase ak senkyèm siy lan byen rapid, se ke lè w bezwen fanm nan oubyen lè w di l ou gon bagay w ap di l men li toujou montre ke ou pa gen anyen k serye w ap di oubyen ou pa gen anyen k serye ou ka fè, ou pa gen okenn aksyon k serye ke ou menm ou ka poze. Otomatikman ke ou wè fanm nan toujou ap fè jan de bagay sa yo, depi ou wè l ap minimize w nan sans sa man, yow, se jis pran limit ou epi kòmanse konn kote w gad man, kòmanse gen yon lòt mantalite, yon lòt konsiderasyon baz, ou wè sa m di w la man. Sizyèm siy lan baz se ke fanm nan toujou ap fòse w nan yon seri de bagay, li toujou ap egzije w, li toujou vle mete w nan yon sitiyasyon pou w ap fè yon seri de bagay ke ou menm ou pa ka fè baz. Ou wè sa m di w la wi man. Toujou ap egzije w pou yon seri de bagay. Otomatikman ke yon fanm ap fè sa baz, fanm sa li pa wè avni nan ou, li pa wè kòmsi pwogrè ansanm avè w man, li pa wè l, li pa idantifye tèt li kòm mennaj ou baz. Endirèkteman se sa ke l di w man, se yon bagay konsa l ye. Ou menm, jan ke ou menm ou t ap livre kè w la, jan ke ou menm ou te konsidere fanm sa, fòk ou di kèt. Endirèkteman fanm nan li vle fè w santi ke ou pa mennaj li, paske yon moun ki mennaj ou man, l ap toujou fè tout sa k depann de li pou l pa mete w nan sitiyasyon pou l ap mare pye w tout tan man. Depi w wè fanm nan toujou vle mare pye w, li toujou fè yon seri de bagay man. Kòmanse ranje pye w man, konn kote w gad. Kòmanse di se trip w ap trip, kesyon bagay ou pral depanse enèji w nan yon moun san ke ou menm ou pa wè avni w avè l la man, kòmanse pran limit ou baz. Ou konprann man? Se yon bagay konsa l ye ti mesye. Gade, m pa vle al twò long a videyo a man. Ou wè rès siy yo man, ou p ap jwenn yo lòt kote. W ap jwenn yo anpil nan liv sa ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa a, li genyen yo tou. Liv sa montre w kòman pou jere yon relasyon amourez. Si w gen yon pwoblèm w ap rankontre, si w gen yon difikilte w ap rankontre, kòman pou jere premye ti grenn pwoblèm nan man, jis pou bagay yo pa vin dejenere nan men w. Paske otomatikman ke w kite twòp siy gentan parèt nan relasyon an, ebyen la w ap rive nan yon sitiyasyon pap gen reparasyon ankò man. Se yon bagay konsa l ye ti mesye. Si w gen PayPal ak kat de kredi, just klike sou lyen sa w ap gade nan deskripsyon videyo a oubyen nan tèt seksyon kòmantè yo pou w ka al achte liv la byen rapid man. Si se Ayiti w ye oubyen Sendomeng, ou pa gen PayPal, ou pa gen kat de kredi man, kontakte m sou 2 nimewo sa yo, +1 347 468 14 78, +509 48 46 16 38 pou achte liv la byen rapid. Epi like videyo a pou nou, n ap kwaze a la pwochèn. Ciao!